Blòf, blòf. Ah, frè, ou konnen m toujou disponib pou ou. Nenpòt lè w rele m. Pa gen pwoblèm. Wi, ou konnen pou mwen. Sa pa pwoblèm. Wi, wi. Bon, depi m rele w mwen jwenn ou. Menm jan avèk ti mizik lan ki di, E pou ou mwen ye. Bravo. E pou ou mwen ye, chouchou mwen. M gen randevou avèk yon moun la m pral voye w. Ok. M renmen ti moman nou te pase a. Oh, m pa ka pase l non, baby. Oh. Bon, m di w m pa ka tann kilè pou n ale paske m ap moman pou sa. Enben ok cheri, ou konnen m toujou disponib pou ou. Pa gen pwoblèm baby. Enben ok bebe. M ap rele w cheri. Dakò cheri. Dakò baby. Bizou. Bye bye bebe. Bye bye baby. Bye. Ok cheri. Dakò. Fè pridans wi. Dakò cheri. Bèl moman la, tout pase yon bèl moman la avèk Samaya la mesye. Bon, kounye a m pral dèyè madanm mwen la. Se dat madanm ap rele m la mesye. Ay de fanm nan men nou pa ka pa fè l men yo, se pa yon bagay ki bon non men. Se pa yon bagay ki bon menm non mesye. Ou fatige anpil? Bon, dat m ap tann ou la cheri. Kòman w fè ou potko vini? Sa t ap fè dat sa? Kote w t ale? Wè dèyè la m sot, m sot yon bagay la. Ki dèyè ou sot la? Dat m ap tann ou la pou nou pati la. Cheri epa pa bon menm. Rete, m pa konprann. M moute, m poko moute yon machin se yon zanno ki di m bonjou mwen, m pa konn men stil de zanno sa yo nan zòrèy mwen. Zanno? M pa konn afè zanno sa non men. Non, ou pa konn afè zanno sa. M te prete Waymi machin lan. Pa vin di w te prete Waymi machin la e manti w ap fè. M pa vin fè kout. M te genlè te prete, m prete Waymi machin lan maten an, genlè zanno madanm li. Non, e pa vre non. Poukisa w ap di non an baby? Non, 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 non. Ou toujou ap fè sa a Selon. Mwen m di w non, w ap di. Ou toujou ap fè sa a Selon, tout tan w ap fè sa. Ou pran m pou makak. Kòman m pran w pou makak? Pou makak ou pran m. Kounye a ou vle pou m bo w. Pandan ou met zanno w nan machin ou ta fanm ou devan machin ou pou m vin bo w. Bon m mal kanpe, bon m mal kanpe. Kanpe mete m atè, kanpe mete m atè. Kòman m kanpe mete w atè? Chita sou chèz sa mwen menm. Kanpe, kòman pou kanpe mete w atè a? M ap desann wi. M ap rele Waymi, m ap rele Waymi pou m fè w. M rele Waymi. Wè. M kanpe m rele Waymi. Ay m wè e pwoblèm w ap bay. Kanpe w rele Waymi w lan. Zanno nan valiz ou ap rele Waymi. Zanno nan machin ou. Sa e zanno madanm Waymi yo ap plede. Tèlman m ap pale ou fè m ap depale m ap di valiz madanm Waymi. M rele Waymi deja pou pa vin fè pale anpil nan tèt mwen la. M pa ka tande pale anpil. Pa kesyon pa ka tande, ou pa ka tande pawòl anpil, ou pran fanm ou mete devan machin ou. Bon lè ma vini ma wè kapòt tou. Ah, sa w ap di a cheri pale bagay la. Ah. Bon m pe. Pito m pa pale. Ay koze wi men. Yo, bon m di w yon bagay men. Bon m di w yon bagay men. Gen yon bagay m wè k fèt nan machin nan, e pa ou k fè l men. Oh, gon zanno k nan machin nan la, madanm mwen ap ban m pwoblèm pou li la wi men. Oh, m di m te prete w machin nan, e zanno madanm ou li ye, li pa dakò avè m non. Non, ou ap fè diskisyon pou granmesi. Diskisyon pa itil anyen cheri. Di m di w yon bagay, poukisa w panse mari w ap ba w manti? E pa madanm ou ye? Ok cheri, pa gen pwoblèm baby, pa gen pwoblèm. Ou vini, oh. Men ou vini menm bo pa bo m baby. Oh, ala machè. Pa gen pwoblèm, m ap fè w rive pou fè zanno a. Anben ok, m ap fè w rive pote l pou ou. Pa gen pwoblèm, pa gen cho. Yeah. Blòf, blòf, blòf. Nou pral kontinye.